anonim an kèlke sòt, e kòm m te kapab di, yo pa konn ki otè definitivman ki just ekri l, men pa rapò e rechèch ke m fè, otè liv Jòb la, le livre de Job ne mentionne spécifiquement le nom de son auteur. Les auteurs les plus cités comme les plus plausibles sont lui-même. Lè w di lui-même, se toujou Jòb ankò. E lòt non yo ban mwen, se Elihu. Twazyèm non yo ban mwen, se Jòb. Katriyèm non yo ban mwen, se Salomon. E lòske w pale de plosib, ki ekri PLAUDSIBLES. Alò, gon diferans ant posib e plosib. E lè w pale de posib, se yon bagay, bon, depi m di sa posib, sa vle di ke imedyatman ke sa ap bon kanmenm. Èske n konprann? Obligatwaman, li pa ka pa reyalite. Sa posib. E kòmsi m deja mete w dirèk. M deja di w, a, sa posib wi, l ap bon kanmenm. Si w di m, èske w ka fè tèl bagay mwen? M di, a, l ap posib. Depi m di w l ap posib, sa vle di ke pa ka sòti de la, kanmenm, sa ap reyalite. Èske w la? Men gon diferans ant plosib. Lè w pale de wot otè plosib, sa vle di ke yo ba w de vrèsanblab. Èske w konprann? Yo di l gen vrèsanblab. Lè w pale de yon bagay ki sanble, sa pa vle di li menm pou sa. Yo ka di m sanble ak Frè Osni, men m pa Frè Osni pou sa. Konpòteman, aksyon m, langaj mwen ka pwouve ke m sanble ak Frè Osni. Ou ka di m sanble ak Frè Rickson, an kèlke sòt, men m pa Frè Rickson. Sa vle di ke yo pale de vrèsanblab. Vrèsanblab la, yo di li ka Salomon. E kòmsi otè yo an dout. Yo an dout de liv Jòb la, yo pa konn ki otè espesifikman ki ekri liv sa. Èske nou la? Date de rédaction. La date de rédaction de livre est déterminée par auteur du livre. Si Moïse était auteur du livre de Job, sa date de rédaction serait autour de 1440 avant Jésus. Sa vle di si se Moyiz, frè, e sa m ap di w se an dout, an dout, yo di si reyèlman vre se Moyiz ki ekri liv sa, konnen liv sa ekri nan ane 1440 ane avan Jezi Kris. Yo di, s'il s'agit de Salomon, il serait autour de 950 années avant Jésus-Christ. Sa vle di, si se Salomon ki ekri liv sa, konnen ke l ekri l 950 ane avan Jezi Kris. Sa vle di ke y ap pèsiste, yo an dout, yo pa ka konn kiyès definitivman ki ekri liv Jòb la. Èske nou la? Et puisque nous n'en connaissons pas l'auteur, nous ne pouvons pas en connaître la date de rédaction. Le livre de Job est huitième livre de l'Ancien Testament. Le livre de Job a été écrit après l'exil des Hébreux à Babylone. Ce livre se compose 42 chapitres, 1070 versets. Èske nou la? La rédaction définitive date de la moitié du 5e siècle avant Jésus-Christ. Mais l'histoire est connue des Hébreux depuis bien avant l'exil. Bondye beni w. Alò, e m fon bon ti rale sou liv Jòb la. E, alò, nou gen yon kote ke nou vle rive. Alò, m panse gen anpil moun ki tande pale de Jòb. Paske Labib nous explique e yon sèvitè ki rele Jòb. Sèvitè sa a, se yon sèvitè, nan vèsyon fransè a, yo di ke Jòb se yon nonm ki t ap mennen yon vi entèg. Lè w pale yon vi entegrite, se yon moun ki t ap mennen yon vi nan ladwati. Se yon moun ki t ap mennen yon vi nan lajistis. Se yon moun ki te kenbe pye Bondye. Se yon moun ki te gen anpil krentif pou Bondye. Amèn, legliz la. Amèn. Alò, Bondye te fè Jòb anpil konfyans. Bondye te kwè nan Jòb. Bondye pa t ka pa t gen pèsonn Jòb Bondye te ka konpare ak Jòb pou jan ke Jòb li menm te gen krentif pou Bondye, pou jan Jòb te gen respè pou Bondye. Aswè a, avan m avanse, gon bagay m vle di w, èske ou menm, èske Bondye ka parye sou ou menm jan l te parye sou Jòb? Bondye te, pandansetan, Bondye te tèlman gen konfyans nan Jòb, Bondye te tèlman kwè Jòb pa t fè yon seri de bagay, e Jòb li menm, Jòb te kwè nan tèt li tou, e li te kwè nan Bondye, paske imedyatman ke ou kwè nan Bondye, ou gen krentif pou Bondye, gen bagay ou p ap oze yo pou fè. Amèn, legliz la. Ebyen, e Labib ap pale de Jòb. Jòb se yon sèvitè ki te rich anpil. Li te gen anpil chamo, li te gen anpil bourik. Jòb te gen twa pitit fi, li te gen sèt pitit gason. Ebyen, Labib esplike nou gen yon reyinyon k t ap fèt nan syèl la, kote zanj yo te reyini ansanm avèk Bondye nan syèl la. Epitou, m pa konn kote Satan sòti, Satan antre nan mitan nou. M ap di w yon bagay aswè a, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w sitiye w, Satan pa janm pa la. Amèn legliz la. Kèlkeswa kote w ye, Satan toujou ap bay vizit. Èske w konprann? Se ou pou fè pridans. Ebyen, Bondye pral poze Jòb kesyon. Bondye pral di Jòb, E, kòman w wè sèvitè m nan Jòb pou mwen? Epitou, kòman w wè l? Kòman, se yon sèvitè k ap mennen yon vi dwat, pa gen tankou de Jòb sou latè. Se kòmsi Bondye ap fè eloj Jòb, l ap fè lwanj pou Jòb, pou jan Jòb kenbe, pou jan Jòb gen krentif. Li di, A, ou konnen. Miyò, miyò, miyò pase byen. Alò, Jòb ri, Jòb gon pakèt bagay. Kè Jòb kontan, Jòb an jwa. Èske w konprann? Paske imedyatman Jòb ka manje, l ka bwè, li gen bèl pitit, li gon pakèt bèl bagay, Jòb s on milyonè, Jòb pa gen pwoblèm. Jòb an jwa. Men imedyatman, ou ta touche byen Jòb yo, Jòb yo pou ta wè sa Jòb ap fè. Ebyen, Bondye bay Satan pèmi pou l manyen bèt Jòb yo. Bondye bay Satan pèmi pou l manyen pitit Jòb yo. Men byeneme, gon bagay m vle di w aswè a. M ta renmen pou w rive nan yon dimansyon pou Bondye pa riye sou ou. M pa konn konbyen moun k ap viv nan zòn kote l rete a, gen moun ki fè w kredi, gen moun ki fè w konfyans. Papa gen kote w ap viv, si yo ta di w fè yon bagay, vwazinay la ka pale de ou. Si yo ta di w vòlè yon bagay, vwazinay la ap di e pa vre, entèl pa ka fè l. Paske vwazinay la gen konfyans de ou nan zòn kote w sòti a. M pa konn èske gen moun ki ka fè w kredi. Si yo ta di w fè yon zak malonèt, èske gen moun ki ka defann ou? Ebyen, m ap di w sa, Bondye li menm, li te fè Jòb konfyans. Li pa t kwè Jòb te ka fè yon seri de bagay. Li te toujou kwè Jòb ap rete nan pye l, malgre sikonstans yo. Gon bagay m ap di w, malgre w ta wè sikonstans yo, malgre w ta wè grangou razè touni, menm si w ta wè eprèv yo, m ap di w pa dekonekte, sezon pa w la gen pou l rive. Byeneme, ebyen, sa k pase, Bondye bay Satan pèmi li frape Jòb. Jòb te gen 10 pitit, Labib di n tout pitit Jòb yo mouri. Tout bèf Jòb, tout chamo Jòb, tout te mouri. Ebyen, ki sa Jòb di? M pa konn si w konprann. Ki sa Jòb di? M pa konn si w konprann. Gen yon ka sikonstans. Ou pral wè pitit ou mouri, bèt ou mouri, kisa w t ap fè? Zanmi pral vire lòlòj ou, fò al gade pou w wè, menm si w pa ale voye plim ou, voye gade pou w wè, sa pa senp, fò al gade ka ti Pyè, fò al gade ka ti Jak, sa k ap pase konsa, pou pa gen 10 pitit pou tout tonbe mouri, bèt ou tonbe mouri, ou pa ka gad sa konsa. Byeneme kon bagay m vle di w aswè a. Gen nan pwoblèm, gen nan eprèv ou ye. Se nan lekòl ou ye lakay Bondye. Se pase Bondye ap pase w nan eprèv. Fò w pase lò a nan dife pou pwouve pou wè si l bon. Pa gen zanmi k ap pran tèt ou, k ap di w al ka ougan, al gade. Se nan lekòl ou ye lakay Bondye. Se yon klas w ap fè. Amèn legliz la. Jòb pa t pran konsèy. Jòb di konsa. Mwen te vin san anyen, mwen pral san anyen. Amèn legliz la. Fò w aprann konnen ou pa t vin a machin, ou pa t vin a kay. Ki mele m? Ou pa t vin a pitit. Se pou non Bondye beni. M ka konprann, se pa tout moun k ap gen kouraj pou yo wè pitit y ap trepase. Se pa tout moun k ap gen kouraj pou yo wè bèt y ap pèdi, pou yo ta rete ap gade. Men m ap di w sa, Bondye bay, Bondye pran, se pou non l beni. De mwen anlè di viv levanjil. Viv levanjil. Nan Bondye gen eprèv, pa gen echèk. M ta renmen w di pawòl sa, nan Bondye gen eprèv, pa gen echèk. Amèn legliz la. Ebyen. yon dezyèm reyinyon, Jòb retounen ankò. E Satan retounen ankò. Bondye poze Jòb menm kesyon an. E kòmsi m ta kab di w, Bondye ta ka di la, Mesye Jòb, la même question pour vous. Ok, ok, mèsi. E kòmsi m te kab di w, se Bondye pa di Satan, la même question pour vous. Ah, Satan di, ah, ou konnen. Alò, kòm se bèt li yo manyen, ou konn bèt jan misye rize. Kòm se bèt li yo manyen. Bon, ou ta eseye manyen kò l pou w ta wè. Ebyen, Bondye bay pèmi toujou. Gon bagay m vle di w aswè a. Pafwa, ou ka ap viv, ou ka sibi yon premye echèk, ou ka sibi yon premye eprèv, men Bondye toujou ap gade kisa w ap fè. Bondye toujou ap gade èske w ap gad dèyè, èske w ap di move pawòl, kisa k ap sot nan bouch ou. Bondye ap gade pou wè kisa w ap fè, èske w ap vire gade dèyè, èske w ap fè agoch, èske w ap fè adwat. Malgre sa, Bondye toujou konte sou Jòb, li parye sou Jòb. Malgre yo te site non nan zòn nan, yo t akize w, èske w toujou kenbe? Malgre yo t ap site non a Ti Jàn, a Ti Pyè, sa pa t reyalite vre, èske w toujou kenbe? M ap di w sa, gen nan sikonstans ou ye, gen nan.